Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, nan moman sa nou pwostène devan majeste beni ou, pou nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou, mèsi Senyè Dye pou sa ke ou fè pou nou. E nou vini, Senyè Dye, nan prezans ou, pou nou kapab prezante ba ou moman de priyè sa a ke nou rele Aji fwa ou, zanmi m. Menm jan wa Salomon te fè sa nan 1 Wa chapitre 8, lè li t ap dedikase tanp lan, li te mande w, chè Senyè Dye, nenpòt pwoblèm ke pèp la genyen, depi yo vini kote w avèk pwoblèm nan, depi se nan tanp lan yo antre, pou kapab tande yo e egzose priyè yo. Chè Senyè Dye, nan moman sa a, nou menm tou, nou vin fè w demand sa a. Kèlkeswa pwoblèm ke pèp ayisyen an genyen, depi, Senyè Dye, yo branche moman de priyè sa a, ke nou rele Aji fwa ou zanmi m, se pou tande yo e egzose priyè yo. Chè Senyè Dye, si gen nan yo ki malad, ki ale wè medsen, medsen fè egzamen sou egzamen, pa janm kapab wè sa yo genyen, n ap mande w, chè Senyè Dye, pou kapab geri yo. Sila yo ki gen maladi natirèl ou maladi sirnatirèl, ou va tande yo, ou va geri yo, e an retou, nou va glorifye non ou. Si genyen, Senyè Dye, ki p ap travay, ki gen lontan y ap chache travay, ki depoze CV, yo pa janm rele yo. Depi yo priye w, chè Senyè Dye, n ap mande w debloke dosye yo, fè yo rele yo pou y al travay, e an retou, nou va glorifye non ou. Si genyen, Senyè Dye, ki gen pwoblèm kay pou yo rete, y ap voye zafè yo deyò, yo pa genyen kòb pou yo peye fèmaj, yo pa genyen kòb, Senyè Dye, pou yo kapab rezoud pwoblèm ke yo genyen, pwoblèm kay pou yo rete. N ap mande w, chè Senyè Dye, depi yo priye w, fè yo gen kle kay pa yo nan men yo, ba yo kay pou yo rete, e an retou, yo va glorifye non ou. Si gen, chè Senyè Dye, ki bezwen viza pou yo kapab vwayaje, depi yo fè w demand lan, chè Senyè, fè yo jwenn viza. Si gen ki gen pwoblèm papye, pwoblèm rezidans, yo pral depòte yo, yo pa ka jwenn papye nan peyi kote y ap viv la. Depi yo priye w, Senyè Dye, yo mande w pou fè yo jwenn papye, fè yo jwenn rezidans, pou yo kapab viv alèz nan peyi kote yo ye a. Chè Senyè Dye, nou konte sou ou, paske ou se Bondye. Si genyen, Senyè Dye, nan pèp la k ap soufri, yo fin marye, yo pa ka genyen pitit nan kay la, depi yo branche moman de priyè sa a, n ap mande w, Senyè Dye, beni zantray yo, fè yo genyen pitit nan kay la, e an retou, nou va ba ou glwa. Senyè Dye, si genyen ki bezwen yon mari, ki bezwen yon madanm, ki bezwen marye, ki gen lontan y ap mande w sa, depi yo branche moman de priyè sa a, Senyè, fè yo jwenn yon bon mari, fè yo jwenn yon bon madanm, fè yo marye pou yo gen yon fwaye ke yo fonde. E an retou, nou va ba ou glwa. Senyè, Ou se Bondye, nou konte sou ou. Se ou menm ki di nou mèt mande w nenpòt sa nou vle, ou va ban nou li. Senyè, pèp ayisyen nan men w, gade yo, pwoteje yo, kouvri yo Senyè Dye, egzose demand yo, kèlkeswa sa yo bezwen an, depi yo priye w, rezoud pwoblèm yo pou yo. E Senyè Dye, yo va rekonesan anvè w, yo va vin di w mèsi pou sa ke ou fè pou yo. Nou konte sou ou. Nou priye w ak padon pou peche nou nan non Jezikri, Lui qui vit et qui règne dès à présent et pour toujours. Amen.